Se fòs ponyèt ou vre ki fè mèvèy sa yo. Fò nou di jan non ou sen, ki jan ou renmen nou. Se ras an ras vre, ou pap janm bliye moun ki gen konfyans nan ou, k ap di ala chans Mari gen Magnificat, Magnificat, oh, mèsi Bondye. Dènye ras vivan ap chante pou mwen, chante pou mwen. Y ap ede di, y ap ede di, mèsi Bondye. Y ap ede di, y ap ede di, mèsi Bondye. Bonswa, bonswa tout moun, se emisyon paw la ki antre lakay ou, se emisyon Kalbas Tripotay. Pa bliye, ou sou radyo Kanal Gen TV. Une salutation spéciale à notre PDG, Monsieur Edwin Jean, et le réalisateur, Monsieur Roland Joseph, sans oublier Monsieur Roland, garçon vaillant, révolutionnaire, et la famille Mossad, sans oublier Monsieur Yvon Kernizan et Madame Jennifer Charles. Ebyen, medam, mesye, nou konn sa l ye deja, Kalbas Tripotay la, nou menm nou tout kote. Kèlkeswa evènman li a, nou menm nou la. Kèlkeswa enfòmasyon w bezwen an, w ap jwenn nou. Jodi a la, se 21 janvye 2024. Se yon gwo, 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 gwo jou. Jodi a se fèt Notre-Dame d'Altagrace. Ret branche, n ap tounen. De retour après la pause. Ebyen, medam, mesye, jan w wè nou sot di w la la, jodi a se 21 janvye 2024, jodi a se fèt Altagras. Tout moun ki konnen deja, yo konnen kisa manman Altagras reprezante pou yo. Ebyen, medam, mesye, gen moun ki toujou ap pale, bon, se sa ke m tande, y ap di ke Altagras pa gen pouvwa ankò, li pa ka fè anyen ankò. Pou mwen, m wè se fo. Paske sa fè m di se fo, se paske gen yon pakèt moun, menm nan katolik la wi, w ap jwenn sa. Moun nan se katolik, li pa menm konprann sa l ap di an. Dèfwa, ou konn tande gen ki di konsa ke, a, m pa gen chans avèk Altagras, se avèk Imakile m gen chans. Se paske yo pa konprann. Se yon sèl Lavyèj la wi, ki sou plizyè vokab. Ou jwenn li sou Notre-Dame d'Immaculée, Notre-Dame du Perpétuel, Notre-Dame de Fatima, Notre-Dame des Douleurs, tant d'autres. Moun yo pa janm rann kont kisa ki ap pase. Dèfwa, lè pwosesyon an nan lari, yo wè ikon nan, yo di ke se bout labou, se sesi, se sela. Bon, medam, mesye, m kwè gen anpil nan nou, nou fè pati de relijyon katolik. Depi w pa konprann yon bagay, piga w antre ladan l. Mwen menm se sa k fè depi w wè m pa konprann yon bagay, m pa antre ladan l. Se verite. Paske mwen menm pèsonèlman m kapab di wi. Aprè gran Dye de linivè lan, manman lavyèj gen pouvwa. Wi. Mwen menm pou mirak mwen wè manman lavyèj fè, mwen menm m kapab di ke Lavyèj gen pouvwa. Wi, se sa k fè nou venere Lavyèj, nou menm katolik. Ebyen, gen yon lòt bagay ankò, medam, mesye, ki se chaplè. Men towo a. Gen yon pakèt moun ki ap pale de chaplè, yo pa janm konprann poukisa chaplè a la. Premyèman, a sèt epòk lè yo te fè chaplè a, yo te fè chaplè a se pou moun sitou ki pa t konn li yo. Dèfwa moun nan ap fè yon dizèn, l ap konte sou dwèt li, l konn pèdi. Sa vle di ke men chaplè a. Wè? Wè 5 ti grenn la. Sa vle di ke 5 ti grenn sa yo reprezante 5 nòtretè. A chak dizèn w ap fè, ou pran youn nan ti boul sa yo. Ou kòmanse la, dizèn nan fini. Sa vle di ke chaplè a li menm li gen 5 dizèn ladan l. Ou konn tande yo konn ap pale w de wozè, gen moun k ap fè wozè, yo pa janm konnen ki sa k wozè. Wozè a se 4 fwa chaplè. 4 fwa chaplè. Epi souvan, m konn jwenn menm katolik fè mouvman sa. Li pa bon. Non, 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 li pa bon. Sitou lè w fin fè dizèn nan, w ap di, glwa o Pè. Gen moun ki fè l konsa. Non, w ap bese tèt ou, w ap di, glwa o Pè. Ebyen, jodi a, medam, mesye, se jou Notre-Dame d'Altagrace, nou menm, nou venere Notre-Dame d'Altagrace. Ebyen, m ap di tout, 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 tout pitit Altagrace yo, bòn fèt, fete avèk manman nou, fè kè nou kontan, men ale. Se te zanmi nou, Marjorie Saint-Cyr, alias Madan Pawòl. Au revoir, à la prochaine.